Brother G, man. Dat sa, man. Sa k ap pase fanm nan, man? Fanm sa, men, jan Ayiti a la, mize ap vin pale m kote fanm, men. Yo bay mwen depi m leve la zo, m fin leve maten, m fin pran pate pou 10 dola m frè m. Avèk yon ji m bwè. Se la m vini sou ti plas la avè nou bay ti blag epi pli bay, men. Mesye, mwen m pap ba nou manti mesye papa. Bagay dòmi kay matant mwen sa mesye. Bagay sa prèske banm pwoblèm wi. Mesye, lòt jou m al nan ti sourit nou wè k anba a. Mwen kraze lè m vini matant mwen gentan fè. Mesye, granmoun nan demen plèm. Li gentan fèmen pòtay la Ironi. M ap pase nèg tèt pòtay fò de vòlè pou m ap djake nan lakou men. Bagay nèg ka tire m pou vòlè men. A monchè. Mesye, peyi Dayiti sa pa bon non mesye, a laj mwen mesye pou m ap dòmi kay matant toujou pou moun ap fè m. Fò m lave veso. Fò m e kòmsi fè bagay netwaye banyo, twalèt, bagay sesi sela. Chaje men. Bagay pou yon fanm wè la, l panse se yon bon kote w rete. Bon, poukisa w pa al aprann, al aprann yon metye pito non wi. Al aprann yon metye w ap sispann dòmi kay matant ou men. E pa metye a m pa t al aprann non baz. Men pou al aprann metye a moun nan pral di l ap ba w manje, pou l ap peye metye pou l pa vle. Mwen fò m te gen mwayen nan men m pou m al aprann metye a. Al aprann yon bagay ki pi fasil monchè. Ebyen Nedji men, si w pa gen kòb pou w al aprann metye men, ou pa vle soufri men. Aprann yon metye ki pi fasil, al aprann koud men. Koud kisa? Chita sou machin ap pedale? Bon mesye m pap ba nou manti defwa se pa trouble boy ki jere m yon bagay mesye moun ta konn afè m nan lari a. Monchè Nedji men sa Rony di a men se vre men. Ou fè w al aprann metye a papa. Yo mwen Rony mwen ou fou men. Ou janm wè yon bòs koutirè ki gen bouda baz. An kounya mwen menm ki pral chita sou yon machin midi e swa ap fè bouda m plat men. Wap toujou ret kay matant ou monchè. Ou pa toujou wè bòs koutirè toujou gon on e kòmsi gon on zòrye anba bouda yo. An, ou pa aprann metye, ou pa pral chita koud, enben chak jou vin chita sou plas la la, vin grate santi. Wap toujou ret kay matant ou frè. Yo, pandan n ap di sa mesye, men m wè Trouble k ap rele m la wi. Yo, big man, big man, big man, sa k gen la? Yo, yo, Trouble, sa k gen, sa k gen, ou pa tande m menn? Sa k gen papa, ki mirak menn? So depi lòt jou m pa tande w non frè. Oh! Sa w di m la baz? Bagay serye w ap di m la menn? Oh, tèt chaje menn. Yo eskize m wi baz, se pa ri m ta sipoze ri non menn. Pase menn yo, men kòmsi jan bagay la ye a m pa ka pa ri frè m, e pa fòt mwen, m oblije ri patnè m. E vre menn. Yo epi yo, yo m ap rele w talè, n a pale talè baz, n a pale talè tande wi, n a pale talè. Yo ok frè m. Sa k bon pou w konsa menm? Kisa k bon pou w papa? W ap ri konsa menm? Sa k bon pou w konsa w ap ri menn? Gad griyen dan l. Si matant ou te ka mete w deyò pita. Kay moun ou rete dan w toujou nan lari menn. Chak jou nèg ap plenyen matant li ap mete l deyò epi l ap griyen dan l. Se pa paske m ap dòmi kay moun nan mesye m pa gen dwa pou m ri tou non. Sa k genyen menn, sa k genyen menn? Pale monchè, pale mwen n ap tann ou menn. Mesye sa k kote k gen la? Trouble boy ki rele m la misye ap eksplike m yon bagay mwen misye move m di oh sa k gen trouble ou move konsa. Trouble boy al dèyè viza anbasad ameriken kounya konsila di l a demen misye fache konsila di enben ou k te fè mizik a demen w.